pou nou ki enpakte avèk bagay TPS sa a, m ap poste li an kreyòl pou nou ede moun ki fil pou TPS avèk kat travay ki poko janm jwenn repons. Si ou peze lyen ki sou biography nan paj Instagram mwen, l ap ba w aksè avèk tout lèt sa yo. Lèt sa yo se lèt pou moun voye bay imigrasyon, moun ki gen aplikasyon, imigrasyon bay vag, yo pa janm jwenn update sou sa k ap pase avèk aplikasyon yo. Se yon lèt pou voye bay imigrasyon pou enfòme yo ke yo pa ka poze sou aplikasyon an ankò. Jij fè yon desizyon, Ana Reyes, jij di ke tout bagay ki te poze TPS, yo mete yon injunction sou sa. TPS la toujou, kat travay la toujou, menm lè kat la espire, li bon toujou. Ale sou sit la, w ap prente tout lèt sa yo. On lèt pou voye bay imigrasyon, on lèt pou bay moun k ap anplwaye w kòm travay, lè w ap chache travay, ou sou non travay, y ap ba w pwoblèm, w ap bay moun yo prèv sa m ap di a. Ale sou sit la, e lèt sa yo, se yon bon bagay pou nou itilize, pou nou jwenn sou sa k ap pase avèk aplikasyon nou. Mwen ankouraje tout moun pou ale sou sit mwen an, www.hip.support, www.hip.support. Fè yon don. Ede mwen ede nou. Ale sou sit la, klik donasyon, and l ap di nou kijan nou ka fè don.